Balaka. Ki sot fè yon tranzaksyon nan Sogebank, kote l sot retire 1 milyon de goud. Misye twouve l nan ri 18, epi li gen bandi ki atake l e ki pran kòb la nan men l. E swit a vijilans e anplwaye sa a. Li te a machin? Li te a machin, li pouswiv mesye yo, epi lapolis ki gen patwouy li prèske nan tout vil la, e rive e atake bandi yo, e lapolis toutswit te sezi de okazyon an, li mete men sou 3 bandi sa yo. Bandi sa yo se René Noël, 25 an, misye soti Kafou Fèy, Avril Mackenson, 32 zan, misye soti Okay, Nazaire Junior, 29 an, misye soti nan depatman Lwès, tanto l di se Petyonvil, tanto l di se Kafou Fèy, tanto l di, men sa k sur ke misye soti nan depatman de Lwès. Operasyon sa a kondwi a sezi de 2 zam. 2 zam sa yo se yon Glock seri DUT 907, 15 katouch, yon chajè. Lòt la se yon Colt 45, mak Smith and Wesson, seri 70 SC 87 315. Li te gen 6 katouch e li te gen yon chajè. Mesye yo te gen nan men yo 4 telefòn. Yo te gen 2 bous, yo te genyen yon pèmi kondwi. Fòk mwen di nou ke mesye sa yo te abò yon motosiklèt ke lapolis sezi tou. Lè yo fouye mesye yo, lapolis jwenn, dizon te gen konsta jij depè ki fèt nan okazyon an, lapolis jwenn 165 470 goud nan men mesye yo. Epi, pou montre entèlijans mesye yo, gen youn ki sere kòb la egzakteman nan talon soulye. Anba soulye li mete kòb la. Yo jwenn 20 mil dola, dizon 100 mil goud nan talon soulye. Sa fè ke lapolis nan operasyon sa a, lapolis jwenn nan men mesye yo 1 milyon 165 mil 470 goud. Nan kout filè sa a, lapolis ouvè ankèt paske nou konnen gen anpil aksyon malonèt k ap fèt nan vil la. Lapolis ouvè ankèt sou mesye yo pou yo detèmine patisipasyon yo nan lòt ka brakaj ki fèt lavil la. Kòm nou okouran de yo. Donk, pou le moman, mesye sa yo, yo, y ap reponn kesyon nan SMPJ nan Kap Ayisyen e pou yo fè swit jidisyè yo. Jan m te di nou an, gen konsta jij ki fèt, konsta legal, pa yon jij de pè nan depatman Nò a, ki fè konsta de tout sa ke yo jwenn nan men mesye yo, pou ke yo ka fè yon package pou yo voye devan lajistis. Mèsi. Èske gen lòt arestasyon ki fèt? Paske mesye yo pa ka vin Okap yo sèl yo. Donk se sa k fè, apati de arestasyon yo, mesye yo gen endis ke yo kite ki pèmèt ke lapolis ap ouvè ankèt la. Se apati de ankèt la k pral ba w rezo, si mesye yo gen rezo nan Nò, men se si, si yo gen rezo nan Nò e si yo gen lòt ka ke yo patisipe ladan l. Yo te stab Okap oubyen yo de pasaj? Kote yo te rete? Gen sa ki fè konprann ke yo se nèg Okap. Men kòm, premyèman, m te di nou gen 2 pèmi de kondwi ke nou jwenn nan men mesye yo. E nou jwenn ke dat de nesans yo e lye de misyon e pèmi de kondwi sa yo, se Pòtoprens, se Okay, se Jakmèl, etsetera. Donk, lè nou kesyone mesye yo, nou jwenn gen ladan yo ki soti Okay, gen ladan yo ki soti, jan m te di a, Kafoufèy, e gen ladan yo ki soti Petyonvil. Donk, tou lè 3 mesye yo sanble ke se pa moun Okap yo. Èske aksyon nou vle planifye ap reponn kesyon lajistis? Depi yè, te gen youn ki te fè aksidan. Paske fò m di w, aksyon an te kondwi a aksidan youn ki ta sanble ke li blese. Yo te mennen l toutswit lopital, men alaswit ke y ap retounen avè l pou kesyone l sou fòfè ke l sot komèt. Yo fè konprann ke bandi yo te, anfèt, viktim lan, anplwaye BRH la te goumen avèk yonn nan bandi yo. Bon, m pa pral di goumen. Lè n gen, lè yon moun detèmine, se sa m toujou di, ke popilasyon an fò l toujou enplike l nan aksyon sekirite yo. Donk sa, ak sa ke anplwaye a poze a, sa pwouve ke gen de moun ki dakò. Kisa l te fè ojis? Li p ap kite nenpòt bagay pase. Donk, lè w soti yon nèg sot fè yon tranzaksyon, ou pa konn poukisa li sot fè yon tranzaksyon a yon kòb konsa, epi w pran l nan men l. Donk, li menm, kòm etan done ke li se yon moun ki avize, li pouswiv mesye yo e l pèmèt ke lapolis e pwosede a arestasyon 3 bandi. Bon, ki lè, ki kote sa pase? Sa pase vè 1 è nan aprè midi sou boulva, nan blòk ri 8 boulva yo. Konbyen zam lapolis sezi avèk lajan? Poukisa nou pa bay laprès imaj sa yo? Pa gen pwoblèm non, men kòm nan la m pa gen yo avè m, donk yo nan SMPJ Cap Haïtien, donk si ou vle nou ka toujou al chèche yo pou nou kominike popilasyon an, pou nou fè popilasyon an wè sa k te pase, men sa k si, non sèlman genyen Konsta jij depè ki fèt nan kesyon an, egalman tout materyèl sa yo disponib. 85 plent trete, 498 entèpelasyon, 52 moun blese ak 17 lòt ki pèdi lavi yo nan aksidan sikilasyon, 25 zam sezi, se bilan pasyèl pou mwa jiyè 2019 pase a. Si n dwe kwè enspektè divizyonè a Garry Desrosiers ki ap bay plis detay. E nan menm bilan sa a, gon kout filè jisteman ki reyalize e ki kondwi nou a arete plizyè moun ki fè pati don gwoup gang ki espesyalize yo nan brakaj. Yo te gen an posesyon yo yon revolvè de kalib 38 e yon pistolè de kalib 9 milimèt. N ap note pistolè sa a ke nou jwenn nan men mesye sa yo, se yon pistolè jisteman ki te zam de sèvis yon polisye CIMO yo te brake e li te pandan li te sot labank. E polisye sa a tou li te blese pandan brakaj sa a. Chèf dakizasyon, vòl a men ame, detansyon ilegal zam, brakaj, fo e izaj de fo, paske nan men mesye sa yo, nou te jwenn yon fo kat ministè de lenteryè. E n ap di ke dosye sa li transfere o nivo dcpj pou ke kapab fè yon ankèt apwofondi. Lendi 15 jiyè 2019 ki sot pase la, komisarya Kwadèboukè, o nivo Kafou Chada, yon patwouy pwosede an flagran deli arestasyon de Rosney Wisly Eglamont Ronald Chery Evens ki te an posesyon de 2 pistolè de kalib 9 milimèt. Youn ladan yo se zam de sèvis on polisye yo te brake nan zòn sa a. E nèg sa yo, yo di ke yo fè pati tou de rezo Ti Ongan jisteman ap dirije nan zòn sa a. E nou konnen Ti Ongan sa a li menm se yon chèf de gang ke lapolis jisteman toujou ap rechèche aktivman. Le 22 jiyè 2019, genyen plizyè ankò bandi ki an echanj de tir avèk yon polisye. Erezman, polisye sa a li menm li an vi, li pa blese, men lò de echanj de tir lan, gen yon bandi ki tonbe, ki blese mòtèlman, e nou jwenn sou bandi sa a yon zam, yon polisye, yo te brake le 6 fevriye 2019 nan zòn sa a. N ap note 3 pistolè pwopriyete de la pnh rekipere lò de dènye entèvansyon. Dimanch 28, o nivo ri dè Kazèn, ozanviwon de 2 zè, 2 zè 45, yon patwouy swat ki pwosede a arestasyon de 4 bandi ki te enplike nan zak banditism o nivo Lasalin. 42 moun deja jwenn arestasyon yo nan kad yon operasyon ki pote non anti-banditis ki ap dewoule nan diferan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. E n ap note, dènye an dat lan se Tony Derilus ki genyen yon non k rele Kim Toto, chèf de gang Bwa Dòm, li te akonpanye de Jean Baptiste Gino ki gen yon ti non k rele Ti Blan ki se lyetnan l. N ap note ke Tony Derilus, ti non jwèt li King Toto, li te an posesyon de yon pistolè de kalib 9 milimèt. Operasyon sa mennen yè, 5 out 2019 la, o nivo Matisan. Toutfwa, pòtpawòl adjwen Polis Nasyonal nan peyi Dayiti a, enspektè Garry Desrosiers, mande ak popilasyon ayisyèn nan pou kopere ak enstitisyon nan pou yo kapab rive dechouke bandi ki pa sispann fè lwa anndan peyi a. Nou tout konnen jodi a se yon dat senbolik. Nou pwofite dat sa a pou n denonse mizè, grangou, ensekirite pèp ayisyen an. Tout moun k ap travay, klas mwayèn anndan peyi a, yo p ap travay pou yo fè kay, yo p ap travay pou yo gen machin, yo p ap travay pou yo gen lwazi, yo p ap travay pou yo ka voye timoun lekòl, men y ap travay pou achte ti mamit diri, oubyen y ap travay pou yo kapab achte de zèl poul avèk yon ti vè lwil. Apre sa, tout moun ap. lanmou avèk grangou anndan peyi a? Èske nou ka rete pou n ap gade bagay sa a? Jodi a, vi ou mò, nou pa ka rete pou n ap gade sa, nou deside pou n ale jiskobou. Se sa k fè n ap manifeste nan dat senbolik sa a e an menm tan tou. Ki sot fè yon tranzaksyon nan Sogebank kote l sot retire 1 milyon de goud. Misye twouve l nan ri 18 epi li gen bandi ki atake l e ki pran kòb la nan men l. E swit a vijilans e anplwaye sa a. Li te a machin? Li te a machin. Li pouswiv mesye yo, epi lapolis ki gen patwouy li prèske nan tout vil la, e rive e atake bandi yo, e lapolis toutswit te sezi de okazyon an, li mete men sou 3 bandi sa yo. Bandi sa yo se René Noël 25 an, misye soti Kafou Fèy, Avril Mackenson 32 zan, misye soti Okay, Nazaire Junior 29 an, misye soti nan depatman Lwès, tanto l di se Petyonvil, tanto l di se Kafoufèy, tanto l di, men sa k sur ke misye soti nan depatman de Lwès. Operasyon sa a kondwi a sezi de 2 zam. 2 zam sa yo se yon Glock seri detwi T 907, 15 katouch, yon chajè. Lòt la se yon Colt 45, mak Smith and Wesson, seri 7 0 SC 87 315. Li te gen 6 katouch e li te gen yon chajè. Mesye yo te gen nan men yo 4 telefòn. Yo te gen 2 bous, yo te genyen yon pèmi kondwi. Fòk mwen di nou ke mesye sa yo te abò yon motosiklèt ke lapolis sezi tou. Lè yo fouye mesye yo, lapolis jwenn, dizon te gen konsta jij depè ki fèt nan okazyon an, lapolis jwenn 165 470 goud nan men mesye yo. Epi, pou montre entèlijans mesye yo, gen youn ki sere kòb la egzakteman nan talon soulye. Anba soulye li mete kòb la. Li mete, yo jwenn 20 000 dola, dizon 100 000 goud nan talon soulye. Sa fè ke lapolis nan operasyon sa a, lapolis jwenn nan men mesye yo 1 165 470 goud. Nan kout filè sa a, lapolis ouvè ankèt paske nou konnen gen anpil aksyon malonèt k ap fèt nan vil la. Lapolis ouvè ankèt sou mesye yo pou yo detèmine patisipasyon yo nan lòt ka brakaj ki fèt lavil la. Kòm nou okouran de yo. Donk, pou le moman, mesye sa yo, yo, y ap reponn kesyon nan SMPJ nan Kap Ayisyen e pou yo fè swit jidisyè yo. Jan m te di nou an, gen konsta jij ki fèt, konsta legal pa yon jij de pè nan depatman Nò a ki fè konsta de tout sa ke yo jwenn nan men mesye yo pou ke yo ka fè yon package pou yo voye devan lajistis. Mèsi. Èske gen lòt arestasyon ki fèt paske mesye yo pa ka vin Okap yo sèl yo? Donk se sa k fè apati de arestasyon yo, mesye yo gen endis ke yo kite ki pèmèt ke lapolis ap ouvè ankèt la. Se apati de ankèt la k pral ba w rezo, si mesye yo gen rezo nan Nò, men se si, si yo gen rezo nan Nò e si yo gen lòt ka ke yo patisipe ladan yo. Yo te stab Okap oubyen yo de pasaj? Kote yo te rete? Gen sa ki fè konprann ke yo se nèg Okap. Men kòm, premyèman, m te di nou gen 2 pèmi de kondwi ke nou jwenn nan men mesye yo. E nou jwenn ke dat de nesans yo e lye de misyon e pèmi de kondwi sa yo, se Pòtoprens, se Okay, se Jakmèl, etsetera. Donk, lè nou kesyone mesye yo, nou jwenn gen ladan yo ki soti Okay, gen ladan yo ki soti, jan m te di a, Kafoufèy, e gen ladan yo ki soti Petyonvil. Donk, tou lè 3 mesye yo sanble ke se pa moun Okap yo. Èske aktyèlman tou lè 3 mesye ap reponn kesyon lajistis? Depi yè, te gen youn ki te fè aksidan. Paske fò m di w, aksyon an te kondwi a aksidan youn ki ta sanble ke li blese. Yo te mennen l toutswit lopital, men alaswit ke y ap retounen avè l pou kesyone l sou fòfè ke l sot komèt. Yo fè konprann ke bandi yo te, anfèt, viktim lan, anplwaye brh la te goumen avèk yonn nan bandi yo. Bon, m pa pral di goumen, Lè n gen, lè yon moun detèmine, se sa m toujou di, pou popilasyon an fò l toujou enplike l nan aksyon sekirite yo. Donk sa, ak sa ke anplwaye a poze a, sa pwouve ke gen de moun ki dakò. Kisa l te fè ojis? Li p ap kite nenpòt bagay pase. Donk lè w soti yon nèg sot fè yon tranzaksyon, ou pa konn poukisa, li sot fè yon tranzaksyon a yon kòb konsa, epi w pran l nan men l. Donk li menm, kòm etan done ke li se yon moun ki avize, li pouswiv mesye yo e l pèmèt ke lapolis pwosede a arestasyon 3 bandi. Bon, ki lè, ki kote sa pase? Sa pase vè 1 è nan apremidi sou boulva, nan blòk ri 8 boulva yo. Ok. Gen zam lapolis sezi avèk lajan, poukisa nou pa bay laprès imaj sa yo? Pa gen pwoblèm non, men kòm nan la m pa gen yo avè m, donk yo nan SMPJ Cap Haïtien, donk si ou vle nou ka toujou al chèche yo pou nou kominike popilasyon an, pou nou fè popilasyon an wè sa k te pase, men sa k si, non sèlman genyen konsta jij depè ki fèt nan kesyon an, egalman tout materyèl sa yo disponib. 85 plent trete, 498 entèpelasyon, 52 moun blese ak 17 lòt ki pèdi lavi yo nan aksidan sikilasyon, 25 zam sezi, se bilan pasyèl pou mwa jiyè 2019 pase a. Si n dwe kwè enspektè divizyonè a Garry Desrosiers ki ap bay plis detay. E nan menm bilan sa a, gon kout filè jisteman ki reyalize e ki kondwi nou a arete plizyè moun ki fè pati don gwoup gang ki espesyalize yo nan brakaj. Yo te gen an posesyon yo yon revolvè de kalib 38 e yon pistolè de kalib 9 milimèt. N ap note pistolè sa a ke nou jwenn nan men mesye sa yo, se yon pistolè jisteman ki te zam de sèvis yon polisye CIMO yo te brake e li te pandan li te sot labank. E polisye sa a tou li te blese pandan brakaj sa a. Chèf dakizasyon, vòl a men ame, detansyon ilegal zam, brakaj, fo e izaj de fo, paske nan men mesye sa yo, nou te jwenn yon fo kat ministè de lenteryè. E n ap di ke dosye sa li transfere o nivo dcpj pou ke kapab fè yon ankèt apwofondi. Lendi 15 jiyè 2019 ki sot pase la, komisarya Kwadèboukè, o nivo Kafou Chada, yon patwouy pwosede an flagran deli arestasyon de.